Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. In today's video, we are going to learn personal information and some questions and answers that are related to personal information. Salut tout moun, kòman nou ye jodi a? Nan videyo jodi a, nou pral aprann nou enfòmasyon pèsonèl e kèk kesyon avèk repons ki gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl. So, if you are new to this channel, e si w nouvo sou chèn nan, my name is Teacher Lowell. Non pa m se Pwofesè Lowell. So, let's get started. Ann kòmanse. I want you to listen carefully and repeat after me. Mwen vle pou w tande avèk anpil atansyon epi pou w repete apre m. Let's get started. Ann kòmanse. Personal information. Personal information. Enfòmasyon pèsonèl. Vocabulary related to personal information. Vocabulary related to personal information. Vokabilè ki gen rapò ak enfòmasyon pèsonèl. So, before reading it, anvan nou li l, let's explain how to use personal information and why we use personal information. Ann eksplike poukisa nou bezwen enfòmasyon pèsonèl. So, we use personal information when we want to introduce ourselves and when we are filling out a form. Nou itilize enfòmasyon pèsonèl, se lè ke nou vle prezante tèt nou, oudimwens nou ap ranpli yon fòm. For example, they ask you your name, they want to know about your identity. Pa egzanp, yo mande non, yo vle konnen plis de idantite w. So now, let's read these vocabulary words. Ann al li vokabilè sa yo ansanm. I'm gonna say twice. M ap di l de fwa. And you repeat after me. E w ap repete avè m. Let's go. Ann ale. Name. Name. First name. First name. Middle name. Middle name. For example, nan middle name lan, se non ki nan mitan. For example, my name is Laurent Joseph Louis. Joseph is my middle name. Joseph se li ki non ki nan mitan an, se sa nou rele middle name in English. But it's not an obligation or it's not a mandatory for everybody to have a middle name. Li pa obligasyon pou tout moun genyen sa nou rele middle name, ok? For example, if you have only two names, but it's not an obligation to have a middle name. Okay, this question, you ask it when you think the person you are talking with has a middle name. Kesyon sa ou plis poze l se lè ke ou konnen oubyen ou panse ke moun sa genyen yon non ki nan mitan. Let's continue with the reading. Ann kontinye avèk lekti. Listen and repeat. Last name. Last name. Surname. Surname. So, we can say last name. Nou kapab di last name oubyen surname. In some countries, nan kèk peyi, they say surname instead of last name. Yo di surname olye de last name. So, you can see some people say last name and some surname. Ou kapab jwenn gen moun ki di w last name, konsa tou gen moun k ap di w surname, ki vle di siyati. Ok? Let's repeat it one more time. Last name. Last name. Surname. Surname. Address. Address. Apartment number. Apartment number. City. City. State. So the reason why we put state into parentheses is because here in Haiti we don't have state. Rezon ki fè ke nou mete state la antre parantèz, isi an Ayiti nou pa genyen sa yo rele state. But state can be replaced by depatman. Nou kapab ranplase state la, nou ka konsidere l tankou depatman. Ok? For example, if they say, "What state are you living in?" Nan ki eta w ap viv? Sètadi, nou te kapab di nan ki depatman w ap viv. Let's repeat it again. State. State. Ok? The following one. Sa k ap vin apre la, ann li l ansanm. Zip code. Zip code. Area code. Area code. ki siyifi endikatif rejyonal. But sometimes here in Haiti, people often say aryè kòd, okay? But this is area code. Pafwa an Ayiti gen moun ki konn tandans di aryè kòd, men se pa aryè kòd, se area code. Let's say that one more time. Area code. Phone number. Phone number. Date of birth. Date of birth. Or sometimes, if you are filling a form, they just, instead of writing date of birth, they just write down DOB. Pafwa, lè w ap ranpli yon fòm, olye yo ekri date of birth, ki se dat nesans, yo ekri, oubyen dat ou fèt la, yo ekri DOB, ki se fòm abreje a. Wè? Date of birth. Ok, let's continue. Ann kontinye. Place of birth. Place of birth. Se kote ou fèt la. Sex. Sex. Sex la se si ou se maskilen oubyen se feminen. Ebyen, kòman yo di maskilen? Ann al gade. Male. Male. Female. Female. Sa vle di maskilen, feminen. Let's continue. Marital status. Marital status. Kòman, sa se eta sivil. Ok. Married. Married. Single. Single. Divorced. Divorced. Widowed. Widowed. Age. Age. So now, guys, we're gonna see some frequently asked questions. Kounye a, nou pral wè kèk kesyon ke yo souvan poze, sitou lè y ap mande enfòmasyon pèsonèl oubyen ransèyman pèsonèl. Number one, listen and repeat. What is your name? What is your name? Kòman ou rele? So, they can say, "What is your name?" or "What are they called you?" Let's say that one more time. What are they called you? Sa vle di kòman yo rele w. So you can answer differently. Ou kapab reponn de manyè diferan. First, premyèman, ou kapab di, "My name is." Let's say that. Ann di sa ansanm. My name is. Sa vle di mwen rele entèl entèl. My name is. Mwen rele entèl entèl. Pou toulède kesyon yo, ou kapab di menm bagay. Ou ka di tou, I am. I am. Or they call me. Yo rele m. They call me. Yo rele m, etc. So, let's continue. Number two. What is your address? What is your address? Se ki adrès ou? Èske w ap reponn, w ap di, My address is, my address is, adrès mwen se. What is your apartment number? What is your apartment number? Sa vle di ki nimewo apatman oubyen nimewo kay ou. W ap di, My apartment number is, my apartment number is. Okay, number four. What is your phone number? What is your phone number? My phone number is, my phone number is, for example, my phone number is 36944867. For in the other example is 4790 or 08768. Yes, so to give number phone in English, guys, we just say it one by one or separately. Pou n bay nimewo telefòn anglè, nou di l youn apre youn oubyen youn apre lòt oubyen separeman. But in some countries, people say O for zero or people say zero. Nan kèk peyi, zewo a gen moun ki di O e gen moun ki di zero. But it doesn't matter, guys. You say O, you say zero, it's still the same. Ok? Pa gen pwoblèm. Si w di O ou di zewo, se menm bagay la. Ann al rebay nimewo telefòn nan ankò. Youn apre lòt. 3, 6, 9, 4, 4, 8, 6, 7. And the other one is 4, 7, 9, 0, 8, 7, 6, 8. So now, let's talk about date of birth, ok? For example, si w ap mande moun nan ki kote li fèt, oubyen ki kote li fèt, di moun nan, What is your place of birth? What is your place of birth? Ki kote ou fèt? Epi moun nan ka di w, My place of birth is, my place of birth is, kote mwen fèt lan se, oubyen tou li ka chwazi reponn ou konsa, I was born in. Men lè l di I was born in nan, li dwe ba w non vil la, non kote l soti a. For example, m se nèg Senmak, m di, I was born in Saint Mark. Ok? Or, my place of birth is Saint Mark. Let's continue with the reading. Ann kontinye avèk lekti la. Number 5. Number 7, I'm sorry. Number 7. What is your marital status? Ki jan nou li l? Nou li, what is your marital status? Ki eta sivil ou? For example, the first answer is, premye repons lan se, I am married. Ou ka di, I am married, se vle di mwen marye. Mwen di mwen marye, m di, I am married. Mwen divòse. I am divorced. I am divorced. Mwen selibatè. I am single. I am single. Mwen selibatè. So sometimes, guys, people always say the amount of children they have. For example, I say, what is your marital status? Status. And they say, I am married with five children. Pa egzanp, gen moun ki toujou bay kantite pitit yo genyen lè w poze yo kesyon sa. Pa egzanp, ou di, what is your marital status? Status, I'm sorry. What is your marital status? Ki estati matrimonyal ou, dimwens ki eta sivil ou? Ebyen, moun nan di w, mwen marye e mwen genyen 5 timoun. Wè l di w, I am married with five children. Mwen marye e mwen genyen 5 timoun. Ok, now, number 8. Ann ale non, nimewo 8. What do you do? What do you do? What do you do vle di kisa ou fè. Lè yo di kisa ou fè, se an tèm de okipasyon, an tèm de aktivite, wè. What is your occupation? Or, what is your activity? Ou di kisa ou fè. For example, I am a teacher. Ok, mwen se yon pwofesè. Ok, let's repeat it again. I am a teacher. I am a teacher. I am an engineer. I am an engineer. Ok, mwen se yon enjenyè. I am a lawyer. I'm a lawyer. Ok, mwen se yon avoka. I'm a nurse, example. You can take your own example. Pa egzanp, mwen se yon enfimyè. Ou kapab pran pwòp egzanp pa w, ok? But we just took three examples. Nou jis pran twa egzanp. And number 9. How old are you? How old are you? Ki laj ou? So sometimes people say, I am years old. I am years old. Mwen genyen tan lane. Men ti pwentiye sa yo, w ap ranplase yo pa nonb laj ou genyen. For example, si w gen 25 an, ou di, I am 25 years old. Mwen gen 25 lane. Si w te gen 10 an, ou di, I am 10 years old, etc. Ok? So I think in the next videos, we are going to learn about the numbers. M panse ke nan videyo k ap vini yo, nou pral pale de nonb. Ok. But guys, sometimes in English, people refuse to say their ages. Pafwa an anglè gen moun ki refize bay laj yo. But it's not a very common question. Ok, se pa yon kesyon yo ki trè popilè. E pa kesyon ke Ameriken oubyen etranje, moun souvan renmen reponn. Pa egzanp, for example, if that person is getting old, si moun sa se yon moun ki ap pran laj, ebyen, si moun nan nan karantèn yo, oubyen nan ventèn yo, oubyen nan senkantèn yo, olye l di w laj li egzakteman, li di w, for example, I am on my 40s. Ann repete sa ansanm. I am on my 40s. Sa vle di, mwen nan karantèn yo. I am on my 40s. Next expression is I will be years old. Ou itilize l pou di ki laj ou pral genyen. For example, pa egzanp, si moun nan pral genyen 25 an, li rete yon 2 mwa, 3 mwa, olye di li gen 24 an, li di I will be 24 years old. Oubyen I will turn 24. Epi l bay mwa. For example, si se nan mwa out li pral genyen 25 an, li di I will turn 25 this August. Sètadi li pral genyen 25 an mwa out sa. Ok? Okay, thank you guys. Let's watch this conversation together. Mèsi, ann gade konvèsasyon sa a ansanm. Okay, what's your name? Christina Oon. Oon is the surname, yeah? Yeah. How do you spell that? O O N. And what's your first name? Christina. C R I S T I N A. Okay, that's fine. And how old are you? I'm 20. 20. Okay. And what's your contact phone number? It's 0783 0783, yes. 3904 Yeah. 237. 237. Okay. That's 0783 3904 237. That's it. And what's your address and postcode? It's 21A Green Street. 21A. Green Street. Yeah. Cambridge. And what's your postcode? CA4 9DL. 9DL. Okay, that's fine. Thank you very much. Thank you. Goodbye. Bye. Hey, I am back. I hope you enjoyed this video. E mwen retounen, mwen espere ke ou te amize ou nan videyo sa, ou te renmen videyo sa. If you enjoy it, si w te renmen, please write it down in the comment section below. Silvouplè, ekri sa nan seksyon kòmantè ki anba. If you're new, si w nouvo, don't forget to subscribe, like, share it to other people. Si w nouvo, pa bliye abòne, like, pataje l avèk lòt moun. In order to not miss any of our upcoming videos. Nan lide pou pa pèdi pyès nan videyo nou gen pou n poste yo. We will make our best to provide you with two videos every week in order to help you speak English better and quicker. N ap fè tout mwayen posib pou n kapab pataje de videyo avè w chak semèn, yon fason pou w kapab pale anglè pi rapid e pi byen. Goodbye, see you for your next video. Orevwa, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye bye.